Bon mezanmi, e m ap di bonswa a tout moun e m ap salye nou fanatik e Facebook e Jean Inès yo, Lumeis yo e m ap salye e moun k ap swiv paj Delen News lan e m ap salye nou tou moun k ap tout moun ki abòne avèk e kanal YouTube mwen an e ki se Sandlin Lumeis. Mezanmi mwen jis anbasad lan la e pou m pale yon ti kras de sistèm peyi sa. E peyi sa son peyi tèt chaje. Son peyi tèt chaje. Mwen jis vin la pou mwen pou m te ka fè yon kazye jidisyè e kòm nou tout konn sa deja e se Lè w nan lòt peyi, se anbasad nan peyi w la pou w vin fè l. A, lè m rive m jwenn e fòk mwen pran yon anpwent la epi pou m peye. Apre sa, lè m fin peye pou li, yo remèt mwen l. Epi kounye a mwen menm pou m degaje m, pou m voye l Ayiti, epi pou m chèche yon moun. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa, yo pa bezwen konn kiyès. Yo di m konsa, yon fanmi w. W ap chèche yon moun ou voye bay fè l pou ou Ayiti. Yow! Se yon peyi m pa ka konprann vre men. Pa gen anyen w bezwen pou yo ba ou. Pa gen yon papye w bezwen pou yo ba ou. Men depi w ap lonje kòb, tout ap lonje men yo pou yo pran l. Tout nèt ap lonje men yo pou yo pran l. E yo pa pral fè anyen ak kòb la. Pa gen anyen yo pral fè ak kòb la. Tout kòb sa yo, tout pou yo met nan pòch yo, pou yo vòlè, pou yo fè fanmi yo rich, pandan se tan ke y ap piye ti peyi sa, fè moun pa gen anyen ou ka jwenn ladan l, ou pa ka jwenn papye menm. E se mizè w ap pase pou jwenn yon ti bout papye nan peyi sa. Se tèt chaje pou peyi sa. Mèsi tout moun.